Nou la, n ap goumen, n ap batay, san kanpe, san pè, san krent. Bon, e nou remake kanmenm e genyen on sòt de anpil vwa k ap leve, en, nan sosyete a, pou mande demisyon w, e kijan ou menm ou resevwa apèl sa yo? Dans la vie, yo di w tout se forme par la comparaison. Si yo di w gen de vwa k ap leve, ki ap mande demisyon m, kounye a la fò w konpare lòt vwa k ap mande pou m rete kòm komisè gouvènman yo tou. Donk, jodi a la, kantite vwa k ap mande pou ke m bay demisyon m yo, se de viktim ke nèg sa yo ye. Lè m di yo de viktim, se de viktim, yo gen dwa pa viktim dirèk, men pwobableman yo gen dwa gen bòfrè yo k tonbe, yo gen bòpè yo k tonbe, yo gen dwa gen ti frè yo k tonbe, yo gen de pwòch yo ki tonbe, ki nan gang nan. Sa peut arriver tou, nèg sa yo tou, yo gen de kòlèg yo ki nan gang nan, yo konnen ke Nip la se simtyè pou yo, yo p ap kapab travèse Nip la. De la etan, y ap pwofite mande demisyon m paske yo konnen trè to lakwa ka rive lakay yo paske yo gen de pwòch yo ki nan gang nan. Men sa pa deranje moun nan Nip, sa pa deranje moun, sa pa deranje m. Paske moun nan Nip kanpe avèk mwen, le Sud kanpe avèk mwen, Ti Gwav, Gran Gwav kanpe avèk mwen. Bon, nenpòt nèg ka mande demisyon m. Dayè m pa t fèt komisè gouvènman. E se yon pòs nominatif ke m genyen. Jovenel te voye m Miragwàn, li te ban m 2 opsyon. Li di m, ti mesye bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, se swa yo kouri oubyen yo mouri. E se sa k ap fèt la a. Alò, komisè, moun ki ap egzije demisyon yo, se pa dè mwendr. Se de moun ki ap travay nan dwa moun. Non, yo pa anpil. M di sa deja, se yon ekip pwostitiye politik e de nèg yo k ap kouche pou lajan. E sa yo siyen an, e pou lajan yo siyen l. Dayè m di l deja, sa yo ekri kont mwen an, e sa ekri kont mwen an, yo k ap tou senpleman siyen l. Ok, menm jan François Duvalier te gen Jacques Grassac k ap ekri pou li, nèg sa yo petèt gen dè entèlektyèl k ap ekri pou yo, y ap siyen, y ap apwoze siyati yo. Men sof ke nou menm nou p ap kanpe batay la, moun Miragwàn p ap kanpe, e n ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj, Nip la ap rete yon simtyè pou nèg yo, nèg yo p ap kapab pran Gran Sid la. La kesyon de nèg yo di y ap pran Leyogàn, e pa vre? Bon m kanpe la, komisè Appolon kanpe la, nèg yo di y ap pran Leyogàn, yo ka pran Leyogàn? Bon, e chak semèn m ap pouse yo wi, anba. Frè m, m ap di w sa jodi a pou li pou laverite, tande frè m. Sa k ap fèt nan Gran Sid la la, 5 pousan pa metatize. Men se yon akizasyon grav wi, komisè. Kwa? Se yon akizasyon grav wi, ou di militan dwa moun yo se kòb yo resevwa. Oh, m di l, m kanpe dèyè l wi. E se sou zam mwen m kanpe pou m di l wi. Oh, oh. E sou zam mwen m kanpe pou m di l wi. Men èske w panse, èske w panse militan dwa moun sa yo se de moun k ap bloke la repiblik? E se de moun k ap kisa? Bloke la repiblik. E bon, kanmenm, nèg sa yo gen dwa gen yon plan pou peyi a. Plan nèg sa yo gen dwa se wè tout peyi a gangsterize, mwayennan se la nèg yo pral fè kapital politik yo. Paske pou ki sa k fè lè politisyen yo tonbe, sa pa bay pwoblèm. Lè sitwayen pèzib tonbe, sa pa bay pwoblèm. Men kou se bandi, lè se konfrè yo k tonbe, jodi a la yo gen pwoblèm. Jodi a se paske Leta an feblès wi ki fè nèg sa yo toujou ap pale. Jou gen yon Leta ki fò nan peyi a, nèg sa yo p ap ka egziste non. Oh oh, ata m ta chèf nan peyi a, ou panse ti mesye sa yo ka kanpe la? E pa vre monchè, nèg ka kanpe monchè. Fè espò nan peyi a non menn. Ok men èske ou evolye byen avèk responsab lapolis nasyonal yo? Èske se pou kont ou ye ou di mwens ou gen de antite de la repiblik k ap ede w paske pou rezilta ou bay globalman nan peyi a nou panse ke ou gen lòt moun k ap travay avè w komisè? M gen dyaspora a, dyaspora a premye ki kanpe avèk nou la a, k ap finanse nou pou ke nou batay. M gen 2 polisye ki an detachman avèk mwen. Ok. M gen yon direktè lapolis Sid, Okay, ki se Daniel Compère ki trè fò. A wè, misye Compère, wi. K ap ede m batay. Lè m di w l ap ede m batay, sa vle di ke ou konnen li menm se lapolis li ye. Gen bagay ke l pa ka fè, li pa ka met men l ladan yo. Men, lè yon nèg, ou se gang Okay, ou se gang, ou desann nan Sid, w ap tande m, m ap debake m al pran w jan w wè m te debake m te al pran bout ba, e ke bon, finalman m pa ta rive pran l lan. Donk tout sa yo se SDPJ Sud, se Daniel Compère, se komisè Appolon, se komisè Charles François k ap ede m batay nan lapolis la. M pa gen lòt nèg ankò nan lapolis la ke 3 nèg sa yo. Men poukisa selon ou menm moun dwa imen yo pa renmen w? Paske yo pale de egzekisyon ekstrajidisyè men an menm tan popilasyon an ou menm ou se yon referans pou popilasyon an. Non, yo poko wè anyen. Batay la pral demare trè to. Batay la poko janm demare nan nwit non. Batay la pral demare nan nwit kantèske, w ap tande m? Wi, n ap tande w. Se kantèske nèg Kenyan yo ta kòmanse atake nèg vilaj yo, pou nèg yo di yo pral lakay yo, y ap desann. E lè sa a, batay la pral demare. Tout sa k ap fèt la, se yon ekip egzèsis k ap fèt la. E sou ban nou ye la, n ap chofe. Ou panse ou gen ase moun pou konbat nèg vilaj yo, jan m wè nèg yo chaje moun, chaje zam? Nèg Kenyan yo pa fò non. E leta ki fèb wi ki fè nèg yo la toujou. Lapolis la gen yon cha ki rele MRAP. Si w voye, si w bay Muscadin 5 MRAP, afè pa genyen sa ki rele pòs peyaj sou wout la ankò non. E mwen k di w sa. Redi sa w di a pou nou ankò. MRAP li rele, yon cha de gè. Èske yo ba nou l, kote Jean Claude vin avè l? Non mwen chaje l wi. Men w ap wè, w ap wè machin sa yo kanpe devan pòt kay chèf, devan ministè yo. Sa yo ba yo pa pèse yo non. Ok. Men ou. M garanti w, si bandi yo te gen youn ladan yo, lè konsa nèg yo te pran Miragwàn deja wi, m pa t ap ka batay avè yo. Men sof ke m gen mwayen, m pa t ap ka batay avèk yo men m t ap chavire l. M gen mwayen pou m chavire l. Komisè! Yeah. Bon, kisa nou fè, pa egzanp, nan nivo Miragwàn, pou evite ke nan sa w ap fè pou sekirize popilasyon nan zòn sa a, genyen de viktim, ou di mwens de inosan, ki yo menm mouri nan kad travay w ap fè a? E travay k ap fèt Miragwàn nan se yon travay kolektif li ye. M gen chofè moto yo, w ap tande m, si w nèg e gang ou ye. Kote yo al depoze w la, nan mwens ke 30 minit, w ap tande m, m ap debake kote y al depoze w la. Avan yè, m gen yon chofè moto ki vin chache mwen pou di m, komisè, m pote yon nèg la, e misye gen yon zam ki devan li, a chak fwa ke m frennen zam nan frape nan do m. Di misye kibò w depoze l? Tèl kote, tèl kote, tèl kote. M met misye nan patyòl mwen, tout nèg mwen desann. Nou sèkle kay la. Podyab, se yon polisye podyab k ap travay Pòtoprens ki vin wè fanmi l. Donk misye soti sen e sof, nou ba misye lamen, di misye eskize. E si m di w, si misye te yon bandi l te ye, w ap tande m. E la repiblik ta gentan pa menm konnen menm. Konsa l ta gentan konnen. Ou vle di w gon bon sistèm ransèyman? A, m gon sistèm ransèyman ki fyab. M gon sistèm ransèyman ki fyab. Men gen moun ki konn plenyen wi, komisè. Kwa? Gen moun ki konn plenyen. Yo ka toujou plenyen. Paske tout myèt toujou pou tire yo. Lè je pran kou, nen kouri dlo. Se yon bagay evidan li ye wi. Men komisè, ban m di w, si w arete yon nèg, ou ligote l, ou konnen ou pa gen dwa egzekite l. E Muscadin pa janm egzekite non. Muscadin debarase. Nèg la se obstak li ye, nou debarase l. Nou debarase l de peyi a. Ok. Men ou konnen. Si nan radyo a la gon mikwo k pa bon, ou gon mikwo k ap bay pwoblèm, w ap tande m, ou jis ranplase l. Bon, bon, e konsa l dwe ye, e konsa pou peyi fèt. Paske jodi a la, pou n pale Dayiti, nan nivo ke l ye la, fò w wè Lafrans avèk, avan Charles de Gaulle, fò w wè Lafrans avèk Charles de Gaulle. Tout à fait. Paske sa k ap fèt la jodi a la an Ayiti a, Lafrans te pi mal. Ban m di w, komisè. Jeneral de Gaulle, Jeneral de Gaulle nèk moute prezidan Lafrans. Li fè 10 an 3 mwa 21 jou kòm prezidan Lafrans. Misye retabli sekirite nan peyi a. Misye manje tout nèg pou l manje yo. Epi jodi a la, Lafrans kòmanse sou yon ray. Donk jodi a la nan Pòtoprens, si pa gen, si pa gen yon sakrifis ki fèt pou apeprè 5 a 10 mil moun tonbe nan Pòtoprens, fè m konfyans n ap pèdi kapital la nan 5 an. Ou panse travay w ap fè nan Nip lan, si yo mete w komisè gouvènman Pòtoprens w ap kapab? Yo p ap janm mete m. Ki enterè nèg yo genyen pou yo mete m? Bon se leta ki patwon gang nan. Ou kwè leta k koz nèg yo toujou egziste. Men travay la pa t ap fasil nan Pòtoprens kanmenm. Ah e pa vre monchè, e pa vre. Ak Pòtoprens lan, e sèl vilaj, e sèl vilaj la ki divize wi. Matisan pa anyen non. Prezidan Jovenel te achte yon yon bato ki rele Rambo. W ap tande m? Rambo sa a li gen lansè ladan. Lansè la sa vle di ke li gen kote pou voye bouch zam nan pou atake nèg yo. W ap voye 5 MRAP kanpe devan an. Nèg yo pap ka soti. Epi nèg sou Rambo a ap atake nèg yo wi. Nèg yo pa fò vre, e leta ki fèb. E leta, wi, wi, nou dakò. Gaz ki rele CES la, ke m gen nan men m jodi a, gaz lakrimojèn nan, ki rele CES la, m chaje ladan l, m gen ladan l, men dyaspora ki ban mwen l. Ban m ba l. E gaz sa a kapab toujou lanse sou manifestan. Men anndan sa, ki de asasen, ki de kriminèl, e ou pa kapab lanse CES sou yo. CES se bagay sou voye sou foul ki vyolan, mwayen nan, ki pral kraze yon biznis, ki pral boule yon kay, ki pral fè yon aksyon. CES la vann 5, 7 dola ameriken. Gon gaz lakrimojèn, gon gaz lakrimojèn sòlda ameriken yo te itilize a Tikrit ki se vil natal de Saddam. M kwè gaz sa vann 50 dola ameriken. Si w lanse 50 gaz sa anndan vilaj la, Ou p ap menm bezwen tire yon kout bal. W ap voye 50 nèg avèk mas a gaz antre pran tout nèg ou bezwen yo. Pwen bar. Men èske nèg Pòtoprens yo pa janm konsilte w e chèche konsèy nan men w paske ou bay rezilta nan yon jiridiksyon e yo menm yo ap chèche rezilta yo pa ka bay rezilta? Yo pa pale avè w? Ki rezilta yo bezwen? Kounye a lè w di rezilta, fò w pale ki rezilta ke yo bezwen. Lè w pale de rezilta. Non men. Ay rezilta anpil. Non, rezilta se konbat banditism lan, jan w ap fè l nan depatman Nip lan. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa nan Pòtoprens. Afè nèg Pòtoprens, chèf Pòtoprens bezwen konbat gang pati. Pa gen bagay konsa. Manti y ap bay. Hein? Manti y ap bay. Manti, blòf, fasè, se ki fasè ke yo ye. Ok, ban m poze yon kesyon sou lavni. Ou konnen, kòm komisè gouvènman, ou se yon nèg ki ekstrèmeman pwisan e popilè. Fò nou di l. Ou konnen tou gen otorite de tutèl. Pou ki rezon ou p ap reflechi pou w kapab chache yon dinamik diminite, de la mezi ou konnen asosye bandi kapab pran pouvwa epi revoke w. Donk, èske w pa gen entansyon fè de lòt bagay, w ap konprann mwen byen, pou w kapab toujou o pouvwa, pou w kapab ede moun nan depatman an? E fò w pa bliye, komisè Muscadin se yon sibaltèn li ye de ministè de la jistis. M gen yon chèf ki se minis de la jistis. Toutafè. Demen maten li ka transfere m, demen maten li ka revoke m. Pwen bar. Sa a m klè avèk li, e sa pa deranje m, men kounye a la, y atann rezilta a nan men peyi a. Ok. E komisè gouvènman, komisè gouvènman antanke sibaltèn de ministè de la jistis, m pa gen pouvwa ni otorite pou m al rele yon minis pou m di l men ki altènativ ke nou genyen pou nou mete sekirite nan peyi a. M pa gen pouvwa sa. Trè byen. Donk lè sa a, lè sa a, y ap konsidere m lè sa a, bon, e kòm yon tit ki pèmèt, ki frekan pou oze rele yon minis la, pou di minis lan, monchè, men kisa n ap fè? Mwen kontan, m kontan repons ou bay la, paske ou konn lalwa byen, ou komisè gouvènman, men sa m vle di w la, E 11 an m se avoka, wi. E 11 an m se avoka. Jodi a, tout mesye k ap pale nan radyo, k ap fè deba jiridik yo, tout deba jiridik pou m fè avèk yo, fòk se yon deba televize pou l ye. Egzat, wi. Fòk se yon deba televize li ye. M pare, m pare pou m fè deba sa. Ti mesye k ap siyen, ti mesye k ap siyen rapò kont mwen yo, m ta renmen fè yon deba televize avè yo pandan 4 èdtan. E se yon deba jiridik wi, e pa politik non. Non, jiridik. Sou lalwa, sou lalwa. Lè sa a, m ap montre yo sa k lalwa. Ok, ban m di w, ban m tounen sou sa m t ap di w la. Pou m di w klè, sou lalwa, epòk Jezikri, moun pa t ka fè sa w vle fè. Se sou lagras moun ap fè sa yo fè la a. Donk, e paske bandi yo jwenn gras. Donk, yon seri de vagabon ki fè ke y ap fè sa y ap fè la a. Donk, la a, nou pa sou lalwa, e sou lagras nou ye. Sou lagras. Si nou te sou lalwa, yo pa t ap ka fè l. Ok. Ou wè, raple w byen epòk lalwa sou Jezikri, ki jan sa te ye. Ok. Men sa m te vle di w, e ou pa komisè gouvènman avi, men ou èske w pa gen entansyon pwoteje tèt ou sou kesyon iminite pou ka kandida, paske w ap pase nan kèlkeswa eleksyon nan premye tou? M vle kreye yon entèstis politik pou ou, pou m pèmèt ou reflechi sou sa. E m se yon komisè gouvènman, jou m pa ta komisè gouvènman ankò, peyi a ta gen sekirite ladan l. Djòb m te ka renmen nan peyi m, m ta renmen yon ti djòb jij de pè, swa nan peyi m oubyen Miragwàn, pou m pou m tranche an favè peyizan yo, pou m tranche an favè mas defavorize a. Ou pa anvizaje vin depite, senatè? Depite, senatè? Non, jamè! M ta pito al vann sèl. Poukisa? Poukisa? M ta pito al vann sèl. Poukisa, komisè? Ay bri, ay m te nan palman an, sou ekip mafya, sou ekip fasè, yo chita ansanm y ap manje pentad, y ap manje lanbi. Ok, apre sa, yo fin antann yo kote yo chita a, epi yo antre nan sal dodyans lan, yo m'en y ap televize yo, ke yo moutre ke moun ki ap defann peyi. Pa okipe yo, se yon ekip blofè. Y ap tande m la a, e m pa pè yo, yo konnen m gen zam nan men m, yo pa ka atake m. Bon, tande komisè, m ta renmen poze w kesyon sa pou m ta mande w, poukisa nan lòt domèn anndan Nip lan ou pa tou fè l, sètadi de moun k ap fè biznis, de nèg ki gen kòb anndan Nip lan pou yo kapab fè envestisman, moun nan pò yo, ouvè pò yo pou yo kapab peye ladwàn nòmalman, sa vle di ou t ap yon nèg tou ki gen plizyè wòl pou pou Nip lan kapab prezante yon lòt imaj kòm depatman. E si w wè Nip lan pa evolye avèk Muscadin, l ap difisil pou evolye. Paske jodi a la, e pa Nip lan non, Gran Sid la. Jodi a la, pò entènasyonal Sen Lwi di Sid la, li fèmen. Alòske e machin pa ka debake Pòtoprens, batiman pa ka debake Pòtoprens. Donk, e se yon posiblite ke nou genyen pou pò yo ta vin debake la a. pou ke bato yo ta vin debake la. Jodi a la, nenpòt komèsan, nenpòt antreprenè, nenpòt òm dafè, li p ap pè vin la envesti dè milyon dola ameriken. Paske lè w kenbe, ou te mèt kenbe bò lari a, ou konte 1 milyon dola ameriken, pa gen nèg ki ap vin fouki sou, ki pral pran nan men w. Paske taksimann yo avèk mwen, komèsan yo avèk mwen, antreprenè yo avèk mwen, òm dafè yo avèk mwen, popilasyon ayisyèn nan avèk mwen. Jodi a m gen alèz tout sou Gressier, m gen alèz tout kote. Pa gen kote nèg yo ye nan peyi a m pa konnen non, popilasyon ap rele m. Yo di m men kiyès, men kiyès, men kiyès, men kiyès. Frè m, m pa di w yon bagay la bon, m pa sezi. Miskaden poko janm fè yon kou rate non. Oh, ok. Jamè. Depi w fè yon kou, konnen kou a bon. Kou sou li ye. De ti mesye yè yo, ou wè m pran yo. E la repiblik pa t konn istwa yo. Yo t ap tou senpleman absan. Sa k sove nèg yo se yon kout fil, yon kout fil ke pandan nèg yo nan men m, yo resevwa. M ba yo wè epi yo pale. M kite misye pale. E se ti lè l pale, mwen wè misye se ko-otè li ye nan bagay la. Ok. Se ko-otè. E se si misye ankò vivan, misye nan prizon. E sa k fè m tounen, m pran direksyon komisarya ak misye. Men sinon, e kote m te pran misye a, m te gentan pase devan komisarya a, m fè yon sivilak, m pran pòz m desann, fè sanblan ke m arete misye, men m te gentan pran met tèt mwen pou lòt direksyon ak misye. Paske nèg gang yo, asasen e kriminèl yo, m klè avèk nou, e sa k fè ti mesye k ap siyen, k ap siyen rapò kont mwen yo, nou fèk kare siyen rapò mesye, paske m p ap ba bandi yo chans. M p ap livre nan sid la, m p ap lage Miragwàn. Nan, nan, anmèdeman, nan anmèdeman ke w ka genyen avèk dwa imen yo, ou gen dwa gen difikilte pou pati wi, pou aletranje, paske y ap fè rapò pou ou. M pa gen paspò non, m pa gen paspò, m pa gen viza. Kote m pral? Ayisyen m ye, m ap batay nan peyi m. M pa reve konn peyi sa yo non. Sa m al chache nan peyi sa yo? Ou pa bezwen viza menm? Non, m pa bezwen bagay konsa. Ok. E Jean Claude e François Duvalier te fè vil prezidan, ki bò te janm fè nan peyi a? Oh oh. Jodi a la fòk nou batay jodi a la pou blan vin vizite peyi pa n nan tou. Bon, tande non. Ki enterè m genyen jodi a la? Bon, ki laj mwen? Sa m al dèyè Etazini? Sa m pral ka fè? M pral dèyè bat pou blan? CG, ban m di w yon bagay. Ou pa ka kite nenpòt moun vin depite ak senatè oubyen majistra nan Miragwàn, nan depatman Nip. Donk, sa vle di ou oblije enfliyanse pou gen de moun ki menm jan avè w pou ba w plis fòs pou ka regle pwoblèm Nip la. E pwoblèm Nip la ap rezoud, w a byen pè. E pwoblèm sa a, l ap rezoud. L ap rezoud, ok, m kontan. Gen nèg ki p ap ka senatè ankò lòt bò a. Jamè, menm nan rèv. E se si yo konn sa, nèg yo fè dè e dè tantativ pou yo asasinen m, men domaj yo pa kapab. Ki nèg sa yo? Ki nèg sa yo? Ki nèg sa yo, CG? Bon, li pa sekrè pou pesonn, Nenel Cassy se yon nèg ki fè tout sa l konnen pou l elimine m fizikman nan depatman an. Men domaj ke l pa kapab, e m fini pa fè echèk a tout ekip misye a. E lè m nan lari jiska prezan m toujou ap veye misye, se yon nèg ke m ap chache. Nenel ou ap chache l? Oh, ke m ta ap chache l la? M konnen misye se ano l ye. Men sof ke kote l W ap chache l pou kisa? W ap chache l pou kisa? E kandida? W ap chache l pou kisa? Difisil. Difisil pou misye vin kandida atè a la. L ap difisil. E mwen ki di w sa, m klè avè w. Men fò l vin fè kanpay, l ap vini. Lè sa w p ap ka fè l anyen. Eben, bon, pwobableman lè sa kontèks politik yo gen dwa ka petèt chanje. M gen dwa pa komisè gouvènman ankò tou. Pa sa m konnen. Men depi w komisè gouvènman, l p ap ka fè kanpay nan Nip. Ah, mesye, ann pale bon pawòl, ann pale de peyi. Ann pa pale de sa yo. Men komisè, komisè ou di w ap chache Nenel pou kisa? Ok. Poukisa w ap chache Nenel Cassy? E bon, anfen, nèg sa yo se nèg sa yo ki bay zam nan depatman an, majorite ti jèn ki absan jodi a, se yo ki koz sa e nèg sa yo ki bay nèg sa yo zam nan depatman an. E m gon voice la, m pral voye l ba ou pèsonèlman, m pral fè w tande l. Sou telefòn sa, sou telefòn k ap pale avè w la. M pral voye l ba ou, men fò w pa pibliye l ba pèsonn. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou mèt fè n konfyans sou sa. Donk sa vle di ke m gen dokiman nan men m, mesye. M gen anpil telefòn nèg nan men m. Se la a nèg yo pa konprann nan wi. E se si e sa k fè nèg yo pè a. Men komisè, kisa w fè menm pou ke sèvis ransèyneman w lan efikas konsa? Depi yon nèg ap soti Pòtoprens, ou deja konnen fason l kwafe, ou pa gen kòb. Nou konnen ransèyneman se kòb, ou pa gen kòb. Kisa w fè menm? Dyaspora k ede w? Dyaspora k ede m. Se dyaspora Muscadin pa anyen. Se batay k ap fèt la, e dyaspora k ap fè l. Muscadin kòm senbòl. Ok. E sa k pase? Jodi a la, sosyete ayisyèn nan, se yon sosyete ki viktim ke l ye. Nèg la pèdi manman l nan gang, li pèdi papa l nan gang, li pèdi kay li nan gang. Lè l nan yon machin, l ap desann nan sid, lè l voye je l, li wè yon nèg bò lakay li ki te konn kenbe zam, ki te konn tiye, ki te konn sesi, ki te konn sela, m garanti w l ap ban m yon sms, l ap ekri m sou WhatsApp, l ap fè yon kontak kanmenm pou l di m tèl nèg, tèl nèg, tèl nèg, tèl nèg. Anpil dè fwa, nèg yo konn chanje machin, m gentan konnen. Nèg yo chanje rad, m gentan konnen. E jeneralman, m toujou fini pa entèsepte nèg yo. Paske m gen antèn sou nèg yo. Gon bagay m vle w konprann. Jodi a la nan Nip, ou dimwens nan gran sid peyi a, gen yon pakèt moun ki kite kouri kite Tigwav, Grangwav, Leyogàn, Pòtoprens, moun sa yo nan sid peyi a. E pa vre? Wi. Bon, pa egzanp la, nèg sa ap abite Kafou. Li konnen w, ou se bandi, ou gen zam, ou se alye Ti Lapli. L ap rele m wi pou l di m sa. Enben, lè l rele m pou l di m sa, m pa rete bwa kraze mwen menm. E lè l rele m li di m sa, w ap tande m, lè m debake sou nèg la, m ap tcheke nèg la, m ap pran telefòn nèg la, m gen de nimewo m ap konpoze sou li. Jodi a la, gen yon ekip nimewo telefòn, lè m kenbe nèg yo m konpoze yo, konn sa yo mete? Yo mete frè m, yo mete 422, yo mete 823 sou li. Yo pa met tout nimewo a? Yo pa met non an. Non an. Ok. Pou yo menm pa gen nimewo yo. Ok, ok. Bon, e komisè konkli pou nou. Donk, ou pa bezwen okipe nèg yo, tande non. Donk, lè m fin konpoze nimewo sa a, mwen wè l make frè m. Kounye a, m al sou WhatsApp nèg la, nan non frè m nan. Lè m klike sou non frè m nan, m ap jwenn detay yo. Ok. E lè sa a, nèg yo fè ave, yo di sesi, sela, se pa nou menm, bagay, bagay, pale anpil. Donk, w a imajine w, m te kòmanse arete, m gen 5 an isit. Jodi a la, majorite nèg sa yo t ap deja deyò. Gen k t ap prèske deyò. Paske prizon an, li pa lòt bagay, li la pou l repare bandi a. Ok, kisa w ta renmen kòm konklizyon ke lòt komisè gouvènman nan lòt depatman yo fè? E, tout sa pou lòt komisè gouvènman nan lòt depatman yo fè, fè gen sipò dyaspora. Paske, Leta p ap bay yon komisè gouvènman menm yon 9 milimèt. Si w wè yon komisè gouvènman gen yon 9 milimèt nan men l, e pa Leta ki ba li l. E pou w batay a nèg ki gen manch long la, fò w gen manch long. Ou panse Leta sa a pral ba w nèg manch long? Vwa ke li pral nan voye bal 556 ba ou. E sou Jovenel wi, minis Rockfeller Vincent te konn ap rele m pou di m èske m gen minisyon, èske m gen chajè, èske m gen sesi, èske m gen sela. Rockfeller te konn fè sa? Wi, li te konn fè l. Li te konn ede w? Wi. L ap ede m. L ap ede mwen, l ap voye materyèl ban mwen, l ap ban m lajan, l ap voye m nan Ou vle di si w te komisè nan Pòtoprens Jovenel pa t ap mouri? M pa di sa non, paske se Leta ki tiye chèf Leta. Misye te ka toujou mouri. Ok? Men sof ke m garanti w, bagay la pa t ap gentan rive la. Ayè si misye pòt ayè, m t ap gentan lave lè a sou nèg yo. M t ap gentan lave lè a sou nèg yo. Men fò m di w byen, Prezidan Jovenel mouri a la manyè de Jezikri. Jezikri te sove lòt yo, men li pa t ka sove pwòp tèt pa l. Menm si se te volonte Bondye. Alòske jodi a la, Jovenel sove moun nan Nip, li sove moun nan Gran Sid. Men domaj, li pa t pwoteje tèt pa l. Paske anndan sèl misye pa t gen yon 9 milimèt. Donk premye mwayen m genyen pou m batay ak yon gang se minis Jistis la ki te ban mwen l. Ok? Mwen rantre nan sistèm nan sou mwen rantre nan sistèm nan sou minis Eddy Fortuné, epi m pase minis Aly kòm yon minis ki t ap ede m batay, ki te transfere mwen sou Jovenel pou ke m te vin batay pou prezidan an, men m te jwenn akonpayman 100 pou 100 minis Rockfeller Vincent. Trè bon. M gen minis Bertho Dorcé, Santé Kase, ki te kanpe avèk mwen timidman, men ou konnen, vya sistèm ke l te ye a, l pa t ka met tèt li. Men an prive, lè l rele w, li di w seze, frape. Ok. Pa pè. Se sa k fè ansyen senatè Nènèl te al nan biwo misye, te al ba l presyon, te mande misye pou revoke m, misye pa t pran presyon. Ok? Ok. E m gen ansyen premye, m gen ansyen PM Ariel Henry ki te konn di komisè pa okipe moun k ap pale, e kontinye atake nèg yo, frape nèg yo. Misye sèl chèf ki nan peyi Dayiti. Yon sèl fwa m te pale avè l, e sa l te di m. Son scoop. Ansyen PM Ariel. Donk, enben, konkli pou nou, komisè. E nit la ap ret yon simityè pou nèg yo, m ap kontinye atake nèg yo a boulè wouj, m ap kontinye fè yo sèk avèk nèg yo. E m mande popilasyon an nan Nip, nan gran sid peyi a, Tigwav, Gresye, rele m, ban m enfòmasyon sou nèg yo, ban m antèn sou nèg yo, m ap atake nèg yo. Pa okipe nèg ki di Muscadin pa ka al Gresye, e pa vre. Valè machin gen nan peyi a, lè m ap debake sou yo y ap konnen. Sanzatann la m gen pou m debake la, m lave lè a sou nèg yo wi. Men fò yo chita bò lari a. Ayè m p ap desann machin nan lè sa a. Bon m ba yo defi chita bò lari a, menm jan yo fè l devan Sent Bènadèt la. Epi yo kanpe bò lari a. M ap debake anba a, m garanti w 2 machin ap pase, 12 nèg anndan l, 12 manch long, epi n lave lè a. Advienne que pourra, pwen bar. E m di l, e m di l e m ap fè l, e m pa pè nèg yo. M ap kontinye atake nèg yo. Nèg yo pa, nèg yo pa ka pwogrese. Si mwen menm mwen rete an defans, a la defansiv, nèg yo ap fini pa atake m. Fòk mwen an atak, pou m atake nèg yo, pou m pouse nèg yo pou nèg yo pa ka vin la a. Paske m p ap lage Gran Sid la ba yo, m p ap lage Okay ba yo, m p ap lage Kanperen, Manis, Chantal ba yo, m p ap lage Miragwàn, Tigwav, Grangwav, Lewogàn ba nèg yo. M gen komisè Apolon, se yon komisè grenn nan mouda k ap batay anba a, e m kwè nan misye, m konte sou misye. E san te kache, Leta pa ede misye tou. Mwa pase a, bon, m pa konnen si misye ap fache. Se mwen menm ki fè misye kado kèlke materyèl pou yo batay wi. Chaje, chaje, chaje ki kenbe 5.56 yo. Ou pa gen jiridiksyon, komisè? Kwa? Ou pa gen jiridiksyon? Si m pa gen kisa? Jiridiksyon. E kesyon jiridiksyon an, n ap gen jiridiksyon kantèske nou gen yon Leta ki fò. Jwenn yon Leta ki fò, ki kraze bandi yo, ok, ki fè, jou Leta a bay pasaj Matisan, w ap tande m? Li retire Maryani, li retire ti mesye Gresye yo, fè m konfyans m ap chita nan jiridiksyon m. E se si lè sa a, yo te mèt te di m, e Ti Gwav gen tèl pwoblèm, m ap di komisè Ti Gwav la pran responsablite w. Jodi a la son kout. Men pou le moman, se ou menm k ap okipe de tout espas sa yo. Tout otan ke Leta pa debleye Matisan, yo pa retire pòs piyaj ki Matisan an, m ap atake nèg yo a bouden wouj kèlkeswa kote yo ye a. Mèsi anpil komisè Muscadin, nou byen kontan de pale avè w. E mwen pou mesye. Mèsi anpil. Se te donk komisè Muscadin ki t ap pale avè nou. Donk peyi a edifye. Edifye. Bon. Anpil koze. Se, a di, son an Edo Zeni yon lòt jan. Epi nou remake gen de moun ki ase enpòtan nan peyi a an tèm de repons pa rapò a pwoblematik la. E l fè anpil revelasyon la, paske lè ou pa konn sa yon minis fè, ou pa konn ki travay yon minis fè, ou toujou ap di ke l pa gen bilan, l pa gen anyen. Men gade kisa l sot di w la, pandan w renmen Muscadin, epi w ka pa t renmen minis ki te la a pandan yon peryòd. Epi misye montre w se minis sa k t ap ede l, ki soutni l. Donk, avan w kritike yon nèg ki nan pouvwa, fò w chache konn sa l fè. E l revele premye minis Ariel Henry te dèyè l, wi. Te soutni l. Sa vle di, tout tantativ ou t ap tande pou yo di pou ap revoke, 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 se estrateji Ariel te soutni. Bon.